Non, Tizon, kaka kenbe m wi, min. Sa misye ap bay la mesye, se pa nan lari n ye min. Kaka kenbe m monchè, kaka kenbe m cho wi min. Yo gade si w ka fè yon bagay min. Oh, de, oh, e pou l grennen sou ou monchè. Ok, men sa n ap fè, ann ale, ann desann. Ann desann, ann rive ba la, gon koridò, gon koridò la monchè. Gon koridò la, ann ale monchè. Ann ale monchè. Sa misye gen nan lari w ye min. Ou saf twòp min. Oh, ou saf konsa min. Kaka cho nan mouda w min, e pa fòt ou non min. Ou vale twòp, bay la, e mache. Yo, ok, w ap antre la min. Non, chache. A degaje w la, m ap ba ou la min. Fè rapid, pale wi, fè rapid. Fè rapid, min. Yo, bare! Oh, lè w ap radote, pa pou fè rapid retire tonton w lan. Retire kaka w la nan bay. Gade sa, gade sa, gade. Gade sa tou malpwòpte misye ap bay la mesye. Ou fini min. Ay bay pou misye min nou min. Oh, oh. Tòg konn nan se bouda min. Fè 11 a dwèt ou papa, fè 11 a mou min. Oh, fè 11 monchè. Oh. Ala nan dwèt wi min. Yo. Bay la rèd la, bay. Enben sa w fè. Santi m alèz kounya min. Anben ale nou min, Ede m pot chache a. Enben sa n ap fè min. N ap fè yon plan min. Pou w ka kite l nan lari a. Men nou pa ka fann. Men sa w ap fè, men sa w ap fè. N ap fè yon diskisyon epi n ap tou lage l atè a. W ap fè, n ap fè yon diskisyon, len ap di li pou pote l, lòt ap di non. Epi kounya pou n ka tou fout kaka atè. N ap tou lage kaka atè monchè. N ap tou fout l atè a. N ap tou fout l atè a. Gen min. Tcheko lakay ou a, ou e rich li, fòkè ou ye, baz. Ou fòkè min. Ah, mwen bon, tcheko lakay ou a yè swa min, ba ou min. Yè swa? Yè swa min, kote ou te ye? Yè swa m te gen randevou avèk yon lady, min. Ah, ou te di m sa vre, ou te di m sa. Men sa k pase min? Wi, min, sa k pase, ou te, tout bagay te fin regle. Ah, bagay nèt regle. Sa w di m la min? Oh, oh. Ay! Ba yo rèd vre, mesye. Sa rèd. Ou konn se yon bagay pou l pa rèd menn. Oh, ba yo rèd mwen gen bagay. Se bwa kale. Bon, fon kout pote tou nou. Men sa m pral pote a menm? Aprè fò fon kout pote tou. Bon, sa m pral pote a? Men, w ap fè pou sa, ou kite la, m ap kraze w. Gade. Ki bò nèg yo kite bagay sa la? Gade ki bò. E pa nèg yo lage ba la yo kouri ale. M pa kwè y ap tounen ankò non papa. Papa, m pa kwè. Non monchè, m ap pran l anvan ou konn kisa l ye men. Wi, papa. Vini, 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 vini. Fè tan twòp frè. Bagay sa pou di nèg yo p ap tounen. Depi nèg yo tounen la papa, n ap di m pa konnen. Bwa kale n ap fout rèd rèd. Kounya, yo, menm lè nèg yo pa tounen, sa n ap fè? N ap demare l. Kèt sa, sa sanble yon vyann wi min. Pi mal, nou gen bannann, nou pa gen vyann ankò min. N ap fè bouyon papa, bouyon l ye. Nou ka fè sòs tou wi min. Nou pa konnen. Kèt! Ale! Hey! Men tenten. Pale non, pale, pale monchè. Nou pran nan kaka wi min. Wi. Kiyès ki pran nan kaka? Ou menm ki pran nan kaka oswa men menm? Wi. Mwen nan kaka monchè. Mwen menm oswa ou menm? Ebyen al fè bouyon kaka w pou kò w. Hey!